Bonjou e bonswa tout fanatik Pedro David Official yo. Se jan ke m te di nou an, jodi a mwen pote videyo a pou nou. E m swete ke nou pran le tan, nou pran le swen pou nou kapab tande avèk anpil, anpil atansyon. Ebyen nou pral kite nou viv videyo e zòn pa fè moun nan avan ke nou antre nan detay yo. Pa bliye abòne, pataje. Woy manman! Manman! Ey! Ou pa wè mwen demare. Rale kò w, woy! Ou pa wè mwen demare. Manman! Woy! Ou pa wè mwen demare. Rale kò w, ou pa wè mwen demare. Ou pa wè mwen demare. Woy! Ou pa wè mwen demare. Ou pa wè, ou genlè pa wè si m demare. Woy! Espri di m pa anyen, rale kò nan lavi m. Ou pa wè mwen demare. Ou pa wè mwen demare. Rale kò w nan lavi m. Ou pa wè mwen demare. Ou pa wè mwen demare. Reyalite majorite timoun ki fèt nan Sendomeng yo, sè dènye tan la nou kapab wè anpil gwo desizyon yo toujou ap pwan kont e fanm ansent ki ap akouche pile pa pakèt nan lopital Repiblik Dominikèn. Kisa bagay la ye e ki rezon ki koz ki fè ke nou wè e y ap pran de desizyon sè dènye tan kont Ayisyen sa yo? Eben, reyalite a, men kisa l ye. Majorite e Ayisyen, Ayisyèn yo, lè yo fè pitit an Repiblik Dominikèn, yo pa pran reskonsabilite yo kòm etan papa, kòm etan manman. Kisa nou vle di pa la? Lè yo fè timoun nan, yo lage timoun nan depi a laj de 8, 9 an. Timoun sa, genyen manman menm ki lage timoun sa pou l ap chèche manje pote ba li. N ap swiv yon bagay ki vrèman, vrèman kritik. Lè n ap gade nan limyè wouj yo, dèfwa lè n ap pase, nou wè ti Ayisyen yo ki ap mande, tou sal nan lari a k ap mande, menm jan nou wè Ayiti, Frè Luckson toujou ap ranmase yo nan lari a, men an Repiblik Dominikèn, yo pa genyen moun pou k ranmase yo. E paran yo lage yo nan yon eta ki vrèman kritik. W ap gade timoun a laj de 8, 9 an, yo nan lari a, y avèk ti, kòman n kapab di sa, kòbèy nan men yo, ap vann pistach griye, ap vann pòpkòn. E kòman nou pral vle pou yo kapab e tolere nou nan sans sa a? Si lè nou fè timoun nan, timoun nan vin, kòman m te kapab di sa, vin yon eta kritik pou nasyon an, èske yo pral kapab aplodi nou pou nou kontinye ap peple fè timoun, e poutan yo kalifye nou, nou pa menm ka okipe yo? E nou fè prèv vrèman vre, nou kapab di se pa 100 pou 100, men nou wè sa anpil, anpil, anpil. Ou menm ki vwayaje an Repiblik Dominikèn, lè w ap swiv nan limyè wouj yo, timoun yo konn kanpe devan gwo makèt yo, dèfwa yo kanpe la, y ap veye moun ki sot achte nan makèt pou yo kapab frape vit machin yo, pou yo mande yo 10 pèso, 20 pèsos. Eben, se youn nan bagay ki koz ke yo mal gade nou, k ap grennen pitit, epi pou nou kapab lage yo nan lari a pou yo ap mache mande. Ebyen zanmi oditè, oditris, fòk nou lèzayisyen espesyalman kominote ayisyen ki an Repiblik Dominikèn, fòk nou kapab pran sa an chaj. M pa konnen paran yo. Gen paran se pa yo k voye timoun yo, men timoun yo jwenn lòt timoun ki te deja nan domèn nan, yo menm tou yo antre ladan l, nan mande 25 pèso, 10 pèso. E dèfwa gen paran yo menm ki pa menm okouran de lajan sa timoun yo ap fè a. Yo manje l nan lari a, yo gate l nan lari a. Men paran yo nou gen pou nou pran reskonsabilite nou. Pitit ou pa gen dwa soti, ou pa ka gen yon timoun ki gen 9, 10 an pou l soti san se pa ou ki voye l. San w pa konn kote li ale. Ou pa ka gen yon timoun ki gen 9, 12 an pou l antre nan kay la, l ap achte pou pa konn kote l jwenn lajan sa a. Bagay sa yo l ap antre nan kay la, fò w konn kote l jwenn lajan sa a. Ebyen se youn nan bagay ki fè ke nasyon dominikèn nan ap mal gade nou. Y ap mal gade nou ki ap fè pitit. E se pou rezon sa, nan ane k ap antre a la, ane 2025 lan, e gon nouvo lwa ki vote depi ke ou pral akouche nan Repiblik Dominikèn, ou pral bezwen pou kapab peye pou akouchman sa. Enhen, ou pral bezwen pou kapab peye pou li. Ki sa w pral fè, ou pral peye lajan pou kapab fè l. Se yon fason pou yo kapab wè si yo va kapab diminye volim ayisyen k ap fè pitit an Repiblik Dominikèn. Pa bliye non pa m se Pedro David, ou sou chanèl Pedro David Official. Sèl fason ou ka sipòte chanèl la se lè w pataje l bay yon zanmi w, se lè w abòne avèk chanèl la, zanmi m, m pa byen kache di w, lè m ale anba videyo m nan, m wè moun ki abòne a, m wè moun ki kòmante a, sa fè kè m kontan anpil. Kontinye sipòte chanèl la, se kontinye sipòte kominote ayisyèn an Repiblik Dominikèn, se kontinye sipòte Pedro David. N ap gade an Ayiti, si pa t genyen frè Luckson, nou wè jan bagay yo ye, li t ap 4 fwa pi mal. Li t ap 4 fwa pi mal ke jan nou wè e sitiyasyon an konplike a. Paske, n ap gade pou timoun frè Luckson pran nan lari. E n ap gade talan timoun sa yo gen lakay yo. Paran yo, lè nou lage timoun yo nan lari, se pi gwo mal nou fè yo. Se pi gwo mechanste nou fè timoun yo. Lè nou lage yo nan lari pou y ap mande, lè nou lage yo nan lari pou y ap dòmi nan lari, lè nou lage yo pou y ap rete kay moun, drive devan pòt vwazinay, se pi gwo mal nou fè timoun yo. Sa k ta di sa? Diaman te kapab anbasadè, Delson te kapab vin atis, vle ou pa, Delson atis. Men sa k fè sa? Se paske li jwenn yon moun ki ba l lèbwa. Li jwenn yon moun ki soutni li pou li kapab vin sa l ye jounen jodi a. Eben, paran yo, se nou menm an premyeman ki gen devwa e obligasyon pou nou kapab soutni timoun yo, pou yo kapab devni sa yo te gen pou yo devni an. Paske timoun nan, se pa li menm ki pral dekouvri sa k nan li a, men se ou menm ki pral ede l dekouvri kiyès li ye e kiyès li dwe ye. Dèfwa nou menm paran yo, nou menm nou gache avni pitit nou. Dèfwa nou konn ap di nou pa gen chans, se peyi a ki pa bon. Dèfwa se nou menm menm avèk pwòp mantalite pa nou ki gache avni timoun sa. Timoun sa te ka gon bèl demen. M te fè ti bout videyo sa, se yon fason pou m kapab sansibilize nou chak grenn paran ki ap viv an Repiblik Dominikèn. M ap mande chak Ayisyen, Ayisyèn ki pral tande videyo sa, pataje l yon fason ke pou l kapab rive jwenn kominote ayisyèn ki an Repiblik Dominikèn nan. Pa lapide m mezanmi, se yon reyalite, m panse se yon kout men n ap bay kominote a pou nou kapab avanse. Defwa nou di yo mal gade nou, men se nou menm menm ki koz yo mal gade nou. Se te zanmi pa w, Pedro David, se te yon plezi pou n avèk nou. Rete konekte avèk chanèl la, n ap vini pou yon lòt videyo.